avèk yon lòt fi? Ban m apwoche m wè. Kiyès ki frape pòt la? Wi! Bonswa madam. Kot mesye Ricardo? Li la wi, sa k pase? Mesye Ricardo bezwen gwo boutèy pou mwen li vin dèyè. Mouche gwo boutèy pou mwen, sa fè on mwa wi. Kounye a la e pou mwen ou k ap bay Ricardo vye boutèy vin fè tenten la fè medam yo vin la chak jou ap fè tenten. Mwen menm k ap bay vye boutèy. E mwen on boutèy. M pa gen band. I gon boutèy l ap fè pou mwen m vin dèyè boutèy mwen. Men pase non mesye, men chita tann Ricardo m pral rele l pou mwen. Kote m pral chita la? Bon m chita la tann Ricardo. M chita la tann Rele l pou mwen, jodi a m pa prale non. Aprè sa e bal m ap met sou li. M pral rele l pou ou. Kote Ricardo a? Ricardo? Men mwen gon mesye ki vin ap mande pou w la, m tande w bay boutèy, boutèy, boutèy. Ou wè sa m ap pale w lan? M pa di w konsa bagay sa fè w kite l? Men mesye wi, jan m wè mesye a vin la, e chans li pa gen zam anba rad li. Veye zo w sèlman. Oh patwon! M pa nan anyen patwon avè w. Ah monchè, m rezoud tout bagay monchè. Bon, blòdè m, boutèy mwen m vin dèyè m ale. M rezoud tout bagay, ban m lanmen. Epi se depi w nan badjin nan la baz ou pa pale fò. Ou pa di m si w gen badjin ou frè m, ou te di boutèy pou m fè. Ou pa t konnen. Sa w pa konnen pi gran pase w wi pitit mwen. Epi ou nan badi menn mouchwa atè. Baz, m pral jere w. Ou wè sa a? Tout pwoblèm ou rezoud. Tout afè w rezoud nèt. Ou wè boutèy sa frè? M ap ba w la, si w fin bwè l, ou pa ka bay madanm ou anyen, se swa w antre legliz, oubyen m pa konn si w gen yon bagay ki mare w. Men wè sa, m ba w la frè m, pran kou. Pran kou. Ki jan de bwa? Pran kou. Li sanble l ka bon wi, genlè m wè zanmann ladan l tou. Pran kou frè m. Lè fè gran papa m konn pale m de zanmann wi. Pran kou. E, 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 kanpe la. Ou wè lè w fin pran kou sa? Li genlè ap bon. Ou wè lè w fin pran kou sa? Wap touye m, ah, an pa la. Kanpe, kanpe. Non, chak bagay yo gen prensip yo, gen prensip yo. M bezwen ale, m bezwen ale, m prese. Ou wè lè w fin pran kou sa, gade. Foure yon dwèt ou nan bouch ou. Retire l. Ou wè depi sa pa bon, ou wè m nan lari pa janm di m bonjou, pa pale avè m. Ey, gade. Ou wè sa m ba ou a, bon bagay. M pral vwayaje, ou konnen se sou rezidans m ye? Rezidans mwen pral fini, fò m al renouvle l dèyè a. Le jour. M ap tounen. Sèlman, yo, si l pa bon, m ap plon ba l. M byen di w wi frè m. Ou wè m fò ou wè dwèt sa w foure nan bouch ou leve l anlè a, se pi gwo sèman l ye. Si w atake m ankò frè m, li p ap bon mwen ankò. Epi avan w ale rès 20 mil peso a. M bezwen lajan non jou sa yo la m pòv. Paske jounen an pap pase la jodi a pou m pa fè yon bwòs menm. M bezwen lajan. Sa m pral fè la Bondye? M bezwen lajan. M pa ka rete sou jounen pou jounen pase pou m pa gen yon goud nan men m la non. Estela, sa kap fèt? Depi aprè map chache w paka banm chita, banm chita pou m pale avè w. Dat map tann tifi sa la l pa janm parèt. M te kwè l ta se midi a wi mwen ankò la, m vire do m al lakay mwen. Depi aprè map chache w m pa janm ka jwenn ou. Ou deja konnen depi w pa jwenn mwen lakay la pou jwenn mwen, ou konnen la e baz mwen, e la m resevwa moun, e la m fè tout travay mwen. M gon gwo travay pou ou pitit. Konnen mwen m pa travay san lajan. Oh map peye w, map peye w. Bon m di w, m gon ti zanmi m ki rele Sendy, epi li gon jenòm, jenòm lan si tèlman cute avè m li sanble l pa sanble avèk manzè. Pitit, jenòm sa tèlman cute, se nan chodyè m pou l kwit. Bon tankou ou menm ou pa tap vini ankò, e pa dat ou mete m kanpe la non. Pa dat, pa vini. E pa dat non fè m kanpe la. Kounye a yon moun a pase la wè m kanpe dèyè kontwa la, ya konnen ou bouzin. Ah madanm ou konnen, ou konnen afè bebe a, m santi m fatige m pa. Wi afè bebe epi ou bezwen m ede w. Ou te ka fè sakrifis tou. M bliye si m gen pwoblèm prese wi, dòmi a si m ap dòmi madanm. 100 000 peso, 100 000 peso pa ka ban, pa ka ba w nèg non. 100 000 peso twò piti, men mwen menm 100 000 peso pa ka met nan tèt mwen non. Ebyen konbyen w bezwen m prè pou m depanse sa w bezwen an, konbyen w bezwen? 200 000 peso pou ban mwen pou m fè, pou m fè bagay sa pou ou. Ebyen m ap ba w. Paske travay sa pa piti. Ebyen m ap ba w 100 000 kenbe, apre sa m ap ba w rès la. Fò w konpli wi paske mwen lajan m pa nan jwèt. Wi m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Kalkil ou m pa gen, m pa Non, nèg sa se nan chodyè m pou l kwit. Ebyen, ban m pran l pou ou. Kenbe sa nan men. Ey, fò ban m rès la wi, paske ou konnen mwen m la ak lajan mwen, m pa jwe ak lajan m. M pa gen pwoblèm, m ap ba w rès la. Oh, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. M di w se nan chodyè m pou Paske depi w tande fanm nan, depi w tande fanm, depi m konnen depi nou bezwen gason, depi nou bezwen nèg nou, fò nou peye pou sa, fò nou peye. E pa zanmi m ou ye? E zanmi m ou ye, baz mwen ye. Oh, oh. Men ok. Ebyen. Ma rele w pou voye di m rès bagay yo. Ebyen ok baz, n a pale. Ok. Ok. N a pale. Dakò, jere sa. Wi, m ap jere. Dakò, ebyen m ap voye foto yo. Ok, voye foto a, pa bliye. Dakò ma chérie. Pa bliye voye rès lajan pou mwen non. Oh baz, depi bagay yo ap regle m ap jere. Ok. Dakò. Avèk manzè, m konnen tout bagay deja klè. M konnen l ka ban m sa sou de ti chèz. Dayè, granmoun mwen ye, pye m nan dlo, pye m nan dlo nèt. Gade yon tenten, depi maten m chita la m ap tann bras men manmzèl vin pote yon bras ban mwen la. Bon si l ranse m fè l wè m pran kòb la m pran nèg la nan men l epi si l ranse m fout ba l nan bouda l. E tout ti vis li ye, bagay la e tout ti vis li ye wi. Men se pa fòt mwen. An palan de sa banm di w, kijan w wè bagay ougan yo ye, tout bagay li stop? Èske w te fè rèv la? Men nou gen 3 jou m poko wè anyen non. M kwè se manti bòkò a t ap ba nou non. Enben, si w wè sa cheri m p ap pèdi lajan m nan non. Kijan fè men jodi a gentan lendi pou nou poko janm jwenn anyen toujou? Anben, ou wè bòkò sa se blofe l t ap blofe nou. Mwen menm cheri m p ap pèdi lajan m nan non. Se swa w remèt mwen oubyen m tiye bòkò sa. Mwen menm, bon, m pa gen lajan, m ap oblije n ap chèche yon jan. Depi misye bay yo pa mache pou n elimine misye. Bay yo se tout ti vis li ye, m pa nan tenten pou sa mwen menm. Ou imajine w, menm lè nèg mwen an p ap ban m bon sèvis vre, men l ap travay di pou l ban m lajan. M pa kab ba yon vakabon konsa manje lajan m. Bon, n ap elimine misye, li mande nenpòt yon midjong konbyen mil, ou konn konbyen tan travay pou fè pou fè yon midjong e pèso? Ou konn konbyen travay pou fè? Enben si w wè sa cheri l deja jwenn ansanm avè m. 8 jou nou, n ap ba l 8 jou toujou. An palan de sa pitit, m gen lòt news ki pi bon ke sa toujou. Sa n ap jere l aprè. Sa l ye la? Èske w prè pou sa m pral di w la? Ou manje deja? Men si w se yon bagay w ap di m, di m li, ou pa bezwen ap vin di m si m manje, si m prè, ou fè kè m kase, men. Non, ou konnen w ansent, m p ap ka di w li kounye a. Oh, non. Mwen pral lakay mwen epi m ap voye l sou telefòn ou an wi. Yo, yo! Monchè. Sa w genyen, sa w genyen, ti gason, met gason sou ou non papa. M chita menm. Se pa fòt nèg men, se pa fòt nèg. Kòman e pa fòt nèg la mèt la? Kijan bagay yo ye men. Monchè ban m di w grenn bagay. Se ayisyen w ye. Se ayisyen w ye pa vre? Wi. Gason w ye pa vre? Wi. Ou ka gentan konprann mwen sou vizaj mwen pa vre? M wè w gen pwoblèm e sa k fè m mande w sa w genyen mèt la. Peyi cho pa pou ou men met kontantman nan kò w mèt la. Fò w konprann ke peyi a cho, li cho nan pòch mwen tou mèt la. M pa gen anyen la men, m pa gen anyen. Kòman w pa gen anyen? M pa gen anyen mèt la, m pa gen travay. W ap travay? M pa nan travay men. Pa fè m fache monchè. Kòman w ap travay ou pa tcheke m? Ou bliye m? Ou wè si se pa Bondye k voye w la, se Jezi mèt la. Egzakteman. Tou lè de k voye m. Bon, bon. Bon, ou konn kiyès m ye deja. Tout bagay, pale cho, tout bagay cho cho. Pa vin di m w ap fè dil avè m. Non, non. Ban m 50 mil peso m a di yo m voye w travay. 50 mil peso sèlman. M a di yo m voye w travay. Bèl bonè. M pa gen kòb, ou konnen m pa nan travay men. M pa nan travay, fò jere m, sa Ou pa manje maten an? Se paske m konnen w se zanmi m ki fè m vle pwoteje w. Mwen p ap ka ba ou l kounye a la paske m gentan santi w sou tansyon kounye a. Lè w rive lakay ou a wè l. Men kisa l ye? Èske se yon bagay mal? Ma chérie, m ale. M gen lòt bagay mwen pral regle. Pou rive lakay ou m ap voye l pou ou tande. Oh oh! Hey! Ou kòmanse fè m enkyè. Bon, kisa l pral di m la? Ouff! Monchè banm di w grenn bagay menn e paske m jennen mèt la m bezwen travay wè m gen sèl grenn 30 mil pèso m gen la nan pòch mwen baz. E patnè m remèt dwe m 20 mil. Ban m 30 mil. Fò jere, monchè. Sèl. M ap poze w travay 500 mil. Ban m 30 mil peso avè m a 18 m voye w travay baz. Ban mwen. Pran kòb sa, man. Fò jere m. M kwè nan ou, man. Pa fake non, frè. Pase m konnen w, baz. Ban m pran pou, ban m pran pou atis. Pran pou. Ou konn kiyès mwen ye, a pa fè. Ou pa fè m konfyans? Monchè, fò jere m. Ya, ya. Ki jan w ap jere m? M a 18, m pa gen nimewo, m di w m a 18. M kwè nan ou, frè. M ba nou kout. Yo baz. Ah, pa men, sa w genyen men? Kwè nan ou men. M fin pale papa. Jere men. Konnen di lwaye sèlman, atansyon mèt la. M fin pale pa, m fin pale frè. Pa gen de pawòl non papa. M tou chaje pwoblèm patnè, jere m men. M bezwen travay men, jere m. Oh, sa pa Melanie? Melanie! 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 Oh, Sendy. Kòman w ye? Kòman w ye, pitit? Dat m pa wè w. Mwen la wi, ou konnen pitit, depi lè m te fin lekòl lan, m al nan fakilte, bagay sa pa ban m tan, kounye a se mis mwen ye wi, e ou menm sa w fè pitit? Ah, m ye menm pitit, nou la, m fè pitit sèlman. Kòman mari w ye? Ah, pitit, nèg sa m te kite l wi, pitit. Ou te kite l? Kòman sa? Ah, li pati, l rive lòt bò, l pran yon lòt fi, pitit. Ah, m kite l, m gentan jwenn yon lòt. Ebyen ou menm pitit se revoke ranplase w fè? Ou nèk kite yon moun epi w gentan ranplase l ankò? Ah, pa gen tan pèdi, pitit. Men non, bagay yo pa ka konsa, fò w fè yon ti reflechi avan, ou petèt moun nan te ka retounen pou ou, fò w tann li, ou pa ka. Men l gentan gen pitit lòt bò a, l gentan marye, l fè tout bagay, ki tan m ap tann li ankò la, pitit? Mwen menm pitit, mwen menm la, men Ricardo pitit, li tèlman fè bouch mwen pale, ou konn kisa Ricardo fè kounya? Se fè mache achte vye pil mouchwa, pil koulè, di l se bòkò, fè moun vin lakay l ap travay pou moun pitit, kòmsi e vòlè Ricardo ap vòlè, men. Ebyen nou pa moun legliz ankò, sa k pase? Mwen menm m toujou kenbe legliz men Ricardo m pa ka konprann li, li varye nan menm. M pa konn kisa pou m fè a mesye sa. Sa k pase, kòman l fè ap fè bagay konsa kounya? Mwen toujou pa ta ka la, se bòkò m wè l ap fè wi. Ebyen pale avèl, eseye pale ansanm avèl, ou konnen bagay sa yo gen danje ladann epi se mariw, chita pale ansanm avèl. M fè sa, men ou konnen pitit, se sòti m ta pral sòti wi, m ta pral travay, ou konnen bagay sa m pa gen tan menm kounya non. Ah bon. Se chak jou rantre, sòti bonè, rantre ta. Ebyen nap pataje nimewo. Wi, pito n fè sa pou n ka kominike, nap rete an kontak. Nimewo a pou mwen, ma rele w epi na kominike. M ale tande. Rele m tande. Ebyen ok. Dakò. Ou pa janm peye kòb mwen, tann dat map rele w pa janm pran apèl, m rele w tout sa ou pa janm pran apèl. Bon, kijan vin fè m wont nan lari a la pou kòb ou a? M pa konnen m rele w. Yo, vye je kontre, mwen ti kaba. Banm kòb mwen ankò. Mwen ta pral rele. Depi avan ou fin fè yon bagay men ki 3 jou, 3 jou depi m ba w kliyan wi men. Non papa, 3 jou depi m ba w kliyan men, banm kòb mwen, banm kòb mwen papa, kòmanse fè m pran kòb mwen papa. Kisa w panse medam yo fè? Ou sèk epi pèsòn fè tout tenten sa yo nan lari a la? Depi w dwe nenpòt kote yo jwenn ou fò yo mande w kòb Ou pa respekte moun menm ou menm nan. E pa de kesyon pa respekte, se peye pou peye dèt ou si w pa vle yo M konnen fò m peye w men ou pa dwe vin derespekte m nan lari a la, wè m chita nan plas mwen Non, paske m pa konsa se peye pou peye. Anvan pou yo pa derespekte w fò w peye dèt ou. Wè, pase chache kòb mwen ale. Non, M pa janm di w 30 ki mwa. Yo, kale m kòb mwen papa. Bon non se raketè w ye menn. Kale m kòb mwen monchè, men ki bagay raketè? M pa nan tout bagay, kale m kòb mwen papa. Bon kiyès li ye? Veye sèlman yo pa kòb ou a pou pèdi. E pa banm presyon. Si tout kòb mwen ou banm presyon ankò. Veye sèlman pa kòb ou a pèdi. Non pa ka banm presyon, fò banm kòb mwen an. Di fi a le 30 epi fi a vin fè kaka nan lari a la. E ou di m le 30, ebyen m pa gen pwoblèm. M ap tann le 30 lan. Men jan w vle m touche l lan, m ap touche l. Wè si wè nou banm kòb mwen frè. Rapid m al kay madanm ou an frè. Pran foto, pran foto ti dam ou te fè maji pou li an madanm ou rekonèt li fè m voye bay madanm ou frè. Sa sa fè menm pèdi sa misye bezwen lage m nan. M pa bezwen konnen frè wi, osnon kale m kòb mwen papa. Non papa, e e e tann pou m ba l frè. Kale m kòb mwen papa, ba mwen, kale m kòb mwen frè. Relax non. Nèg sa yo, papa, yo. Li bay 50 000 pèso, ou fon djòb pou jwenn konbyen 50 000 pèso, men. Ki bagay m ap ba w presyon sa frè? Gad misye k ap toufe m, k ap. Yo, wè, yo baz, wè m p ap ba w manti, wè si w pa remèt mwen kòb mwen frè, w ap gen zòt pèdi ansanm avè m, tande frè. Pa nan pwoblèm avè w frè, chèche pou m Pa fè m di, ki chèche pou m pran, ou dwe m tande papa. Ou dwe m frè, pa pale avè m. Gade ban m di w, wè si e jan de moun. Non, pa pale avè m papa. Kote w ban mwen, m p ap pran w la.